Yo, man. Ki chans ou pa vin ak yon ti kleren pou mwen jodi a, man? Shit, man, sa k pase? Ou pa gen kòb, man? Sa k gen? Di m non. Yo, man, ou konnen yo pa peye m nan komisarya a, man. Ou konnen m pa arete anpil moun, frè. Nèg yo pa vle peye m non, frè. Ah, yo pa peye w, man. Enben, oke. An palan de sa, man, si w konnen sa k rive m. Pandan m ap pase bò komisarya ou ye a, man, m tire yon wòch nan fenèt komisarya, li pete vit la. Kat polis lage nan dèyè m, man. Si w konnen sa m fè. Si m pa t gon egwi nan pòch mwen, m t ap mouri wi, man. M t ap mouri, man. M t ap mouri. Bem m di w m t ap mouri. Sa w fè ak egwi la, nèg? Hein, man? Sa w fè ak egwi la? M rale egwi la nan pòch mwen. M plante l atè. Epi kat polis yo pase. Yo pa wè m. Epi m soti dèyè egwi la, m remete l nan pòch mwen ankò. Epi m di, Mèsi Jezi, paske ou delivre m. An, kat chèf pa kenbe w, frè. Ebyen mwen menm, m ap tou mete lapat sou ou, frè.